Guys, m ap di nou yon ti bagay. Mwen Ozetazini depi 1983. Mwen sonje lè m fèk antre Ozetazini o debi dè zane 83, sa w wè Ayisyen ap viv Ozetazini, nou te viv li. Kote alepòk AIDS, alepòk moun yo te konn pran bato pou yo antre Miami. E tout bagay sa yo te konstitye yon jouman pou Ayisyen. Timoun nan lekòl, timoun ayisyen lan lekòl, sitou lan lekòl piblik Ozetazini, lan Miami, lan Brooklyn, kote sa yo, timoun sa yo te konn soufri anpil. Ok? E bagay sa yo te afekte nou anpil, a un pwen ke gen anpil Ayisyen ke m konnen ki pa t janm vle moun konnen se Ayisyen yo te ye. Mwen konnen Ayisyen ki di ke yo se Jamayiken, yo se Trinidadyen, paske kominote Ozetazini an tèlman t ap degrade Ayisyen, te konn vrèman bully Ayisyen. Mwen menm, sa pa t janm rive m, paske mwen menm m te toujou fière d'être haïtien, kèlkeswa lè sikonstans. Men gen anpil moun ki pa te konn kijan pou yo te jere sitiyasyon sa, de ce fait, yo te, kòmsi m ta di w, evite le plis posib Ayisyen. Kounye a, n ap viv menm sitiyasyon an, ok? E mwen menm, mwen trè aktiv sou rezo a. Se pa sou sit ayisyen sèlman mwen ye, se pa sit ayisyen sèlman m vizite. Depi se yon sit kote ke yo ekri an anglè, an fransè, an kreyòl, byen sur ayisyen, mwen lan sit sa yo. Cela veut dire ke mwen wè, mwen li, mwen tande sa k ap pale, sa k ap di de Ayisyen. E chak fwa yon moun atake Ayiti, Ayisyen, mwen santi mwen menm mwen pran l pèsonèlman. E mwen goumen anpil avèk yon seri de moun ki ap fè de kòmantè sipè sal e negatif de Ayisyen. Men nou menm an Ayiti, nou menm Ayisyen tou, ki ap viv Ozetazini, fòk nou motive, nou pa ka chita n ap pran blo, n ap pran imilyasyon, n ap pran ensilt san ke nou pa reyaji. Fòk nou reyaji. Aparaman, daprè sa m wè, kominote Ozetazini an e panse ke nou menm Ayisyen ki ap viv Ozetazini, se pran nou vin pran, nou pa bay. Ok? Yo panse nou vini, nou vin pran sèvis piblik. M pa konnen okenn Ayisyen k ap pran sèvis piblik, paske mwen menm m pa janm pran sèvis piblik nan Lèzetazini. Jamè. Ok? Never. M pa janm pran sèvis piblik an Ayiti, m pa janm nan welfare, m pa janm pran, kòmsi m ta di w bagay sosyal, eksetera, paske m te toujou ap travay. Brèf, se pa.